Salut mes amis, salut, mwen salye nou. Donk, sa pral depann an lè n ap tande videyo a, kòm nou konnen l deja, non m se Guilmy Maestro Hilaire. Mwen la pou m enfòme w donk de tout sa ki bon, de tout palyatif nesesè ou konnen ke w ap bezwen de mizik lan. Deja nou konnen l deja, donk nan mond lan n ap viv kounye a, nou konnen se de fè sa yo k ap domine mond lan, se la musique et le foot, dakò? Alò, nou garanti w jodi a, nou pral abòde lanchènman de re ansanm avèk ou. E pa bliye semèn pase yo nou t ap pale de anchènman, nou t ap pale de anchènman de do natirèl e majè. Dakò? Nou te fè yon etalajman pou ou e sur la gamme de do naturel majeur. E nou t ap pale w de anchènman de do ki konstitiye de 7 nòt prensipal. Alò, kote nou te di w ke se, premyèman nou te gen do, re, mi, fa, sòl, la epi si. Dakò, mezanmi? Donk, sa pral depan de lan lè n ap gade videyo a. Donk, mwen pa konnen nan ki lè n ap gade videyo a. Ou menm k ap gade videyo a, ki pral resevwa l nan maten, mwen deja di w yon gran bonjou. E a ou menm osi ki pral gade l nan aprèmidi, donk, je vous salue encore une fois, et dans le nom de notre Seigneur. Dakò, mes chers amis? E jodi a n ap abòde l'enchaînement de ré. Nou pral pale w, nou pral fè yon sòt detalajman de l'enchaînement de ré pou ou. E menm si ke ou ta jwenn posibilite, donk, pou w ale nan yon kou mizik, la minit ke w ap aprann, ou pa aprann lanchènman pa anchènman, mwen garanti w ke sa w ap aprann nan, w ap vrèman aprann yon bagay pa woutin, dakò? Donk, kòm nou la, dakò, nou la sou chanèl la, chanèl Guilmy Maestro Hilaire a, toujou abòne ansanm avèk li. Donk, peze klòch, dakò, notifikasyon an, pou w ka toujou resevwa bon e sipè videyo nou yo. N ap avanse ansanm, dakò? Envite yon zanmi w pou abòne a chanèl la, konsa n ap avanse ansanm. Jodi a, nou pral abòde l'enchaînement de ré. Mes chers amis, kisa l'enchaînement de ré gen ladan? Paske m konnen nan moman tou, gen anpil ti jèn, anpil nan nou ki ta renmen jwe mizik, e anpil nan nou tou ki gen dwa gentan nan yon nivo, men nou manke baz de teyori. Dakò? Men avèk Guilmy Maestro Hilaire sou chanèl li a, mwen garanti w ke se sèlman yon sèl bagay ou gen pou fè, se sèlman kite yon like, epi abòne a chanèl la, donk ou pap regrèt, e w ap toujou resevwa de bon videyo k ap fè kè w kontan, e sesi pou lavansman de sistèm mizikal la. Nou pral dekòtike lanchènman de re natirèl majè pou ou. Lanchènman de re, li konstitiye de 7 nòt. De mèm ke lanchènman de do, e lanchènman de re li konstitiye de 7 nòt. Men ki 7 nòt sa yo konstitiye lanchènman de re? Premyèman, n ape pati, se re, mi, fa, sòl, la, si, do. Nou wè, re, mi, re, sa fè 1, mi, sa fè 2, fa, sa fè 3, sòl, sa fè 4, la, sa fè 5, si, sa fè 6, epi mesye do, sa fè 7. Dakò? Sa se lanchènman de do an jeneral ki konstitiye de 7 nòt. Men pa bliye, semèn pase a, mwen te pale nou de oktav. M ap reraple nou ankò, men kisa ki yon oktav la menm. E mwen garanti w ke, e sa k ap bon pou ou, se gade videyo a jiska lafen, e w ap gen de enfòmasyon, ou menm ki se yon jèn gitaris ki ta renmen avanse, w ap gen posibilite pou w resevwa de teyori k ap bon pou ou e k ap pèmèt ou anrichi konesans ou konsènan lamizik. Donk, L'enchaînement de do constitué de 7 notes ki se re, mi, fa, sol, la, si epi do, avèk de relatif prensipal. Tout nòt natirèl majè yo, yo gen pou relatif minè. Jiska mentnan, m panse nou ansanm avèk mwen. Kisa sa vle di? Pa bliye, lòt jou, mwen te pale nou de l'enchaînement de do constitué de 7 notes. Sa se, m ap jwe la sou do natirèl majè. Li gen pou relatif la minè e re minè. Dakò? Donk, kounya la, nou pral pati pou l'enchaînement de ré, n ap esplike w de li jodi a, ki konstitiye de 7 nòt. Èske nou konprann mwen? L'enchaînement de ré ki konstitiye de 7 nòt, ki son ré, mi, fa, sol, la, si epi do. Donk, anndan enchaînement de ré, li gen pou relatif prensipal, premye relatif prensipal ki se le si minè. Dakò? Le si minè. Li gen pou dezyèm relatif natirèl minè, le mi minè. Wè. Li gen pou senkyèm degre, ki se la quinte de ré, ki se le la majè. Nou la? Sa se la quinte de ré natirèl majè. Epi, n ap retounen sou gam natirèl majè ankò, ki se le ré majè. Voici le ré majeur. Dakò, mezanmi? Li gen pou katriyèm degre ki se Nou fè l deja. Nou la kounya la nou sou re. Li gen pou katriyèm degre ki se sòl. Nou la. Epi ou tounen sou re. Le ré majè. Epi li gen pou kent ou senkyèm degre ki se le la majè. Dakò? Sa se la quinte de ré majè. E li gen pou relatif, menm jan m sot di nou, se le si minè e le mi minè. E aprè, tousuit aprè le deux relatifs principal de la gamme de ré naturel majeur, donk si w ap jwe yon mizik, donk li pwobableman pou pase les 4 degrés, pa egzanp, le premier degré ki se le ré naturel majeur e la quatrième degré ki se le sol naturel majeur, e ou pral twouve la cinquième degré ki se la quinte de ré ki se le la majeur. Dakò mezanmi? E ki se le la majeur. Epi ou tounen sou gam natirèl majè ankò ki se le ré majeur. Donk, de ré à mi, il existe une note altérée. De ré à mi, gen yon nòt altere. Voici la gamme de ré. Nou la? Ici, ça c'est la gamme de ré. Donk, entre ré et mi, et mi, ici, là, il y a une demi-ton. D'accord? Le demi-ton, c'est la note bémol, c'est le mi bémol ou encore le ré dièse majeur. Dakò? Pandan w ap jwe an ré, donk, si m dyeze, ici, là, je peux dire ré dièse ou mi bémol. Dakò? Donk, de ré à mi, donc il existe un demi-ton. Le demi-ton, c'est le bémol qui se trouve à l'octave, d'accord? C'est le bémol qui se trouve entre ré et mi. Donk, et on le nomme encore le mi bémol. Dakò mes chers amis? E se tout sa yo n ap gen pou nou jwenn sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire a. Se tout bon jan de enfòmasyon sa yo, ou konprann, n ap abòde ansanm, n ap avanse ansanm e n ap ofri w des opòtinite pou avanse nan mizik la k ap pèmèt ou gen anpil aksè, ou konprann, pou aprann ansanm avèk Guilmy Maestro Hilaire. Chak jou ou gen posibilite, men ou gen yon sèl bagay pou fè, se jis abòne. Donk abòne sou chanèl la, kite yon like, toujou peze plis flèch, dakò, klòch notifikasyon an, je m'excuse, klòch notifikasyon an, kite yon like anba videyo a, epi envite yon zanmi w ki ta vle jwe mizik, envite yon fanmi w, epi n ap avanse ansanm. Ankò, Re natirèl majè se youn nan gam ki gen pou nevyèm mi. Dakò mezanmi? Donk, li gen pou. La neuvième de ré se mi e li gen pou senkyèm se la. Dakò? E li gen pou katriyèm degre se mesye sòl. Pa egzanp, si w ap jwe gam nan, se. Nou ansanm avèk mwen, se konsa gam nan jwe. Se. La, ou tou fè, ou tou fè, ou tou fè senkyèm degre a, senkyèm degre a ki se le la majè, ki se la quinte de ré. Dakò, mes chers amis? Dakò? Epi ou retounen sou gam natirèl majè a ankò. Dakò? Donk, se tout etalajman sa yo antre la gamme de do et la gamme de ré naturel majè n ap gen pou nou fè pou ou e n ap avanse avèk lòt gam natirèl majè yo, n ap pale w de yo youn apre lòt e n ap gen pou nou pase nan kad pratik ansanm e n ap avanse ansanm, sa ap pèmèt ou anrichi konesans ou, ou menm ki gen yon nivo nan mizik deja e ou menm tou ki pa ta ko menm gon nivo, donk m panse ke n ap avanse ansanm pandan ke w ap aprann de mwen e mwen menm tou m ap fè tout sa k depann de mwen chak jou pou n ba w de bon enfòmasyon sou chanèl la mezanmi. Dakò? Ankò, gen yon lòt bagay ou bezwen konnen. Donk, lè w ap jwe yon mizik, kisa ki enpòtan? Lè w ap jwe yon mizik sou yon gam natirèl majè, sa ki enpòtan, ou sipoze konnen suit akò yo. Pa egzanp, si w ap, ann di, pa egzanp, si w ap jwe sou re, w ap jwe sou re, kisa w bezwen konnen? Ou bezwen konnen, lè w ap jwe yon mizik, kilè moun nan chanje, kilè l fè 5, kilè li pran senkyèm degre a, kilè l pran katriyèm degre a, kilè l retounen sou premye degre a. E ou bezwen konnen kilè mizik la li mande w relatif tou. Ou konprann? Kisa relatif la ye menm? Relatif la, se yon avètisman de yon mòso. Èske w konprann mwen? Se yon avètisman de yon mòso ki fè w konnen ke mizik la rive nan yon nivo ke moun nan li pral pase de yon etap a yon lòt, dakò? Epi l ap li gen yon chemen ke li pral pase, ki se vrèman pa relatif la, epi pou l retounen de, pou l retounen nan gam natirèl, natirèl majè ke li t ap jwe a. Egzanp, si moun nan t ap jwe an do, dakò? Si, je m'excuse, Ann di moun nan k ap chante a se yon mizik osi. Donk se la mizik vokal. E moun nan k ap jwe a tou se yon mizik, se la mizik enstrimantal. Dakò mezanmi? Ebyen si moun nan ap jwe, l ap jwe an do. Donk nòmalman li gen de relatif natirèl minè pou l pase sou yo. Donk ces deux relatifs sont le la mineur et le mi et le ré mineur. Dakò? Donk si l ap jwe an re, li gen de relatif prensipal ki se de relatif natirèl minè pou l pase sou yo. De relatif sa yo se le si mineur et le mi mineur. Dakò? Donk se tout sa yo ou bezwen konnen tou. E si moun nan l ap jwe sou do, si mizisyen an l ap jwe sou do, nòmalman li sipoze toujou konnen ke katriyèm degre li, katriyèm degre li se fa, twazyèm degre ou se mi, dakò? Paske si w rive Ozetazini, sa ka rive yon ameriken li pa di w, sa ka rive yon ayisyen k ap aprann ou l ap toujou di w fa. Men donk yon ameriken, li ka pi fasil di w katriyèm degre a. Donk fòk ou toujou mete an tèt se mesye fa pou toujou panse ansanm avèk li. E l ka toujou pale w de twazyèm degre a, fòk ou toujou konnen se mi, dakò? E en un mot de plus, l ap kontinye pou l di w senkyèm degre a ki se la quinte de do, donk fòk ou toujou konnen se sòl. Sa vrèman enpòtan avèk de relatif prensipal de do ki se le la mineur et le ré mineur. Donk le la mineur se sizyèm degre a, dakò, relatif natirèl minè a, e ré mineur se dezyèm degre de do. Donk de mèm pou lè w ap jwe an re. Donk ou gen pou senkyèm degre ki se la majè e w ap gen pou katriyèm degre ki se sòl. Tout sa yo ou bezwen konnen yo pou avanse, dakò? E ou pral jwenn pou relatif ki se le si minè e le mi minè, epi ou pral jwenn ankò plis la quinte de do pou tèmine ki se le la naturel majè. Ki vrèman enpòtan, se tout jan de enfòmasyon sa yo w ap gen pou resevwa sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire. Donk pa janm neglije abòne, pa janm bliye kite yon like. Donk n ap avanse ansanm, mwen se pou ou, ou se pou mwen. Donk nan ansanm avèk Guilmy Maestro Hilaire, mwen garanti w ke w ap jwenn de bon teyori, sipè bon k ap pèmèt ou avanse nan domèn mizikal la. Donk san enkyetid. Donk sa ou bezwen pou fè se sèlman toujou peze klòch notifikasyon an donk pou nou avanse ansanm. Donk se te zanmi w Guilmy Maestro Hilaire ki te la ansanm avèk ou pou pase kite videyo sa pou ou. Ankò yon fwa mezanmi m ap di w nan nenpòt lè w ap gade videyo a, si w resevwa videyo a nan maten mwen deja di w yon gran bonjou e si se nan aprè midi tou yon gran bonswa. Babaj a la pwochèn tchaw deja mwen swete nou bòn ekout avèk videyo a mes chers amis dakò.